Sa di n ap pran pòz, n ap fè emisyon, n ap vin pale de peyi, manti, se vòlè nou ye, se kòb pa nou n ap chache dèyè nan men vòlè yo. Ki fè ke depi nèg la minis, depi nèg la direktè jeneral, n ap atake moun nan, lonmen non l pou l kab vin sou nou. Pou l jere nou. Kon la lè l vòlè, yo kenbe l nan vòlè, y ap denonse l, kon la moun nan vin kote nou pou nou fè divèsyon pou li. Tanpri yon jounalis rete w rele yon lòt jounalis, ou mande l pèmisyon pou w pase emisyon l paske w pral fè yon kòb la. Ou pral fè yon kòb paske w gon moun ou pral defann. Tande, epi gen moun k ap tande nou wi. Gon moun ou pral defann la, ki kontakte w pou frape pou li. Sa e konnen m pa t konnen l wi. Si m te konnen l, yè m kraze moun dò wi. M pa t konn pati sa, m vin konnen l apre. Konprann? Ti pratik sa, nou bati kay ladan l, nou jwenn machin ladan l, nou fè tout ti afè nou ladan l, enben kanpe l, paske l p ap mache ankò. E m di nou gang ki nan près la mwen vin kraze l. Gang vòlè k anndan près la. Vòlè k ap mache e lan tout biwo leta a e ransone minis, ransone direktè jeneral, ransone depi se moun k anndan ministè yo, bagay sa e pou l fini. E gang sa m vin kraze, emisyon sa m genyen menm. Gang près vòlè a. M ap kraze l. Lajan peyi a pou l fè travay peyi a. On nèg ou bezwen lajan, ou bezwen lajan fasil, al vann kokayin. Al fè tchoul machann dwòg. W ap jwenn lajan fasil. Al fè kidnapin. Al fè sekretè Lanmò 100 jou, sekretè Jeff Gaulois, a sekretè Ti Lapli. Epi w ap jwenn lajan fasil. Al fè pòtpawòl yo. Se lan kominikasyon bon, al fè pòtpawòl pou yo. Epi w ap jwenn kòb. E pa lajan leta pou vin vòlè. Kòm nèg sa yo se vòlè deklare ke yo ye yo menm, al fè tchoul yo. Al fè tchoul machann dwòg. Konprann? Konprann? Se yon pratik ki la depi plis ke 30 an, n ap itilize l, nou pa janm kanpe sou li. Nou pa janm kanpe sou li. Gen de donneur de leçon nou wè lan près la la a. Se vòlè fini yo ye. Gen lan yo ki fin rich epi konn ap pwopoze yo se donneur de leçon. M konn tout konbin, tout sa nou fè pou nou gen kòb. M konn tout. Lè nou wè n ap pwopoze donneur de leçon, nou pa rive sou mwen. Depi nou rive sou mwen, m ap avili nou. Paske mwen m p ap kache, m p ap kache yon pawòl. M p ap kache yon pawòl. Kounye a, yon minis dèspò, yon vye bagay ki p ap menm mache, e pa gen spò nan peyi a. Menm si peyi a pa t gen pwoblèm li gen la yo, ministè dèspò pa janm itil spò anyen ann Ayiti. Kounye a, lè yon minis rete, ou gen fanmi, ou gen zanmi, epi kounye a la, pou jwenn gen tout bagay sa yo di sou ou, kounye a tout se manti. Nan tout sa m wè k la yo nan rapò sa, tout se manti. È di se sèl ou menm yo pa vle anndan gouvènman sa.